pwovizyon konstitisyonèl, gen pwovizyon pou ke yo desène yon manda damne kont Ariel Henry pou usurpation de. Hello mes amours, kòman nou ye? M swete nou anfòm, nou konnen depi nou tande vwa sa l pa lòt ke Keyla Zen sou Zen ki rantre lakay nou. Ou menm ki nouvo sou chanèl sa, pa bliye abòne, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. A chak fwa nou lage yon videyo pou se youn nan premye moun ki resevwa notifikasyon an. Ebyen jan nou tap gade nan kòmansman videyo a la, fwa sa Ariel Henry resi pwale paske gen yon gwoup avoka ki te desann anba ki t al pote plent pou li, nou pral kite w al tande kòman sa te ye. Bagay la pap fasil pou Ariel Henry jan map gade a la. Antouka, m pale twòp, ann al tande koze. Nou menm, nou pral pouswiv pou obstriksyon a la jistis. N ap pouswiv pou obstriksyon a la jistis. Jodi a la, nou vin pote plent kont Ariel Henry. Kont Ariel Henry. Se pou asasina, tantativ dasasina, jenosid, Mwen di nou non. Nou ou konnen l deja. Ou se konnen l deja, ou pa t dwe kite w antre la. A lankont de popilasyon ayisyèn nan. Ebyen, nou menm, nou pran responsablite nou devan listwa, devan laverite, pou nou depoze yon plent fòmèlman o pakè de Pòtoprens kont le nome Ariel Henry. Ariel Henry kote ke yo repwoche l kòm moun ki ta patisipe nan asasina lèks prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry, Ariel Henry. Jodi a la, jodi a la, nou pote plent kont Ariel Henry pou izipasyon de tit e de fonksyon. Nou pote plent kont Ariel Henry pou trayizon. Nou pote plent kont Ariel Henry pou asosyasyon de malfetè. Nou pote plent kont Ariel Henry pou deli politik. Paske y ap kidnape moun anndan peyi a. Ti machann yo, yo kidnape yo. Yo kidnape elèv lekòl. Yo kidnape pwofesyonèl. Y ap tiye moun anndan peyi a. Y ap kraze kay pèp la. Y ap boule kay moun yo. Y ap mete moun yo deyò. E ki pizè, Ariel Henry pran yon desizyon pou ke li revoke direktè jeneral BSAP la. Nou di non, direktè jeneral BSAP la, li se yon fonksyonè ki a été nommé par le président Jovenel Moïse e ke desizyon sa a li te pran pou non sèlman pwoteje zòn fwontalyè yo, men pou pwoteje anviwònman an. Nan sans sa a, nou menm, lè nou wè ke le nome Ariel Henry, li pran desizyon pou li revoke direktè BSAP la, e pou l mande ajan BSAP yo pou yo dezame yo, la a, nou wè ke nou an prezans de kriminèl. Paske peyi a, tout kote, se nèg avèk zam. Alòske ajan BSAP yo, yo la non sèlman pou yo pwoteje, yo la tou pou yo sekirize konfòmeman a la lwa. E poutèt sa menm, nou pote plent kont Ariel Henry pou usurpation de titre. Paske non sèlman, non sèlman mesye a enstale l ilegalman nan primati, men l ap poze des actes qui relèvent de la compétence de chef d'État, conformément à l'article 56 de la Constitution. Nou pote plent kont mesye a pou association de malfaiteurs, paske nou vin dekouvri ke mesye a li de konivans avèk des gangs armés. Se poutèt sa, nou menm, avoka, nou menm ki ap defann kolektif pati politik yo ak tout òganizasyon ki kore nan kad mouvman sa, nou pote plent kont le nome Ariel Henry pou ke komisè gouvènman an met aksyon piblik an mouvman. Kòm nou konnen komisè gouvènman an, nou konnen ke li se yon ajan nan egzekitif la, cette même plainte sera déposée par devant le cabinet d'instruction, paske devan kabinè d'instruction, depi Ariel Henry pa parèt, jij d'instruction an gen pwovizyon legal. Gen pwovizyon konstitisyonèl, gen pwovizyon pou ke yo desène yon manda damne kont Ariel Henry pou usurpation de titre et de fonction, fausse qualité, trahison, délit politique et association de malfaiteurs. Pou sa, n ap mande laprès akonpanye nou, n ap mande laprès akonpanye nou nan grèf pakè de Pòtoprens lan pou nou kapab al depoze plent sa a konfòmeman a la lwa. Mèsi bokou. Ann ale. Peyi pa kapab enpoze. Pa gen bagay konsa. Nou vin depoze yon plent kont Ariel Henry. Nou vin depoze yon plent kont Ariel Henry. Pa gen moun ki kapab enpoze nou depoze yon plent kont Ariel Henry. E isi a, se le palè dèzavoka. Se le palè de justice. Ici, c'est la maison du droit et le palais des avocats. Non, non, non. Un dépôt de plainte. Écoutez, mon ami, mon frère, m pa vle gen pwoblèm avèk ou, pa vin kanpe anfas lajistis, paske nou vin depoze yon plent alankont de Ariel Henry. Nou vin depoze yon plent kont Ariel Henry e n ap depoze plent la. Non, pa gen bagay konsa. Jodi a, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Non, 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 pa gen sa. Pa gen sa. Non, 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 pa gen bagay konsa. Pa gen bagay sa. Non, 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 pa gen bagay konsa. Ki moun ki ba w lòd la? Non, non, pa gen bagay konsa. C'est illégal. C'est illégal. C'est illégal. Ki moun ki mande l, mande l ki moun ki ba l lòd la? Ki moun? C'est illégal. Mande l kiyès ki ba l lòd la? Kiyès ki ba w lòd la? N ap salye laprès ki reponn a lapèl de kolektif pati siyatè akò Montana yo, KPSAM. KPSAM. E pwoblèm ki genyen, se ki, non, non, jij ki gen karaktè, ki gen kapasite, ki gen konpetans pou ke li mennen enstriksyon sa a a bon pò, paske gen twòp krim ki fèt nan peyi a, paske gen twòp mizè nan peyi a, gen twòp dega k fèt nan peyi a, e Ariel Henry et son équipe pa janm pipe mo. Ebyen nou menm, nou pran responsablite nou devan listwa, devan laverite, devan le pèp ayisyen, kote ke nou depoze plent fòmèl e nou mete lajistis ayisyèn devan yon fèt akonpli. Leo, notamman la primati, vila dakèy ke l okipe de manyè ilegal e abiziv. Sou baz sa a, piske Ariel Henry pa janm obtanpere avèk somasyon nou te fè l la, ebyen jodi a, le collectif des partis signataires de l'accord de Montana, yo adrese yon plent kont Ariel Henry, kont Ariel Henry pou usurpation de titre et de fonction. Nou depoze plent kont Ariel Henry pou crime de haute trahison. Nou depoze.